gen anpil blackout nan peyi a kounye a. Donk, ki sa k fè sa? A priori, m ka di ke gon pwoblèm ponktyèl. Pwoblèm ponktyèl la, dapre sa m tande direktè EDH la t ap di, se ke dabò, gon pwoblèm tansyon sou rezo yo. Donk, jodi a, yo pa ka konekte sou rezo a paske tansyon twò fèb. Li a mwens ke 54 hertz sou rezo a. Donk, ou bezwen 60 pou ka ploge. Donk, menm kouran yo genyen a, kapasite ki genyen an, pou le moman, yo pa ka bay li paske rezo a enstab. E nou pral pale de pwoblèm rezo EDH tou, ki se youn nan gwo rezon ki ban nou pwoblèm jounen jodi a. Donk, dezyèm pwoblèm ke direktè EDH la di, Pelig pa gen dlo. Donk, Pelig gen 54 megawat, jodi a li pa gen dlo, donk nou pèdi yon grann kantite nan pwodiksyon ke nou te ka jwenn ki se Pelig. Se sa direktè EDH la t ap di maten an nan radyo, ke gen yon pwoblèm avèk Pelig, donk nou pèdi 2 tibin Pelig, se yon sèl tibin k ap mache, e li mache chak 2 jou, daprè sa direktè EDH la eksplike. Yo menm se premye moun ki konsène nan 24 sou 24 la. Kote nou kanpe a la, nou kanpe nan yon soustasyon, sa vle di lè ou pwodui kouran an, se pa konsa ou rete ou pwodui l, se tankou se yon jeneratris ou genyen pou ou ploge yon aparèy ladan pou l mache. Gen tout yon pwosesis. Soustasyon sa a ke nou ladann nan, daprè enfòmasyon ke teknisyen yo sot ban mwen, li gen yon kapasite l kapab resevwa jiska 48 megawat. E nan Pòtoprens, nou gen yon bezwen de 12 konsa. Nou genyen deja soustasyon sa ki yon soustasyon tou nèf, fò n di, nan plan kontinwite Leta a, se yon soustasyon ki pratikman ki te fini depi 2015, se administrasyon prezidan Martelly a ki te fè li. Sa vle di jodi, e se yon soustasyon ki te koute Leta ayisyen 16 milyon dola, se sa. Jodi a nou menm n ap travay pou ke gen 3 lòt soustasyon konsa ki konstwi nan zòn. Nou atake premye etap la, ki se pwodiksyon an. Gen plizyè jan ou ka pwodui kouran atravè lemonn. Men sa k pi bon mache a, akoz de envestisman an, se pwodiksyon avèk motè, kote ke w ap transfòme gaz la an kouran. Ou pran yon gaz, ou mete l anndan yon motè, ou transfòme l pou l vin ba w sa yo rele yon kouran. Donk sa se premye fason ke w ka pwodui kouran atravè lemonn, se li ki pi fasil pa rapò a envestisman an. Li koute anviwon 1 milyon dola le megawat lè w ap pwodui nan gaz, gaz natirèl, dyezèl, eksetera. Gen plizyè lòt manyè ke w ka pwodui kouran. Youn nan manyè ki trè enpòtan yo ke nou konnen, se idwoelektrik, tankou baraj Pelig la. Youn nan fòs li, se ke pwodiksyon gratis lè w gen dlo, men youn nan feblès li, se ke lè pa gen dlo, ou pa ka pwodui. Donk ou pa ka konte sou li 24 sou 24, sa yo rele idwoelektrik lan. Ou gen ankò pano solè oubyen ewolyèn, ki se de fòm de pwodiksyon ki ta dwe trè enteresan an Ayiti paske gen anpil van e gen anpil solèy. Youn nan feblès mòd de pwodiksyon sa yo, se ke envestisman an bokou pi chè. E dezyèm feblès li, se ke li bezwen yon rezo stab. Li pa ka fèt sou yon rezo ki pa stab tankou rezo ke nou gen jodi a Ayiti a. Donk, diferan modèl, Ayiti chwazi pou le moman bay pwodiksyon an motè, paske l pi bon mache, e gaz la pi fasil pou jwenn. Lòt yo gen plizyè konpleksite. An jeneral, tout peyi chwazi yon miks enèjetik, sètadi li pran yon kantite nan yon baz gaz natirèl, dyezèl, li pran yon kantite solè, li pran yon kantite ewolyèn, e l fini avèk yon kantite idwolik. An Ayiti, pou le moman, nou genyen 3. Nou genyen pi gwo a ki se motè yo, nou gen o dyezèl, nou genyen Pelig lan, e nou kòmanse genyen de peti rezo, de mini rezo atravè peyi a ki bay pwodiksyon solè. 24 mwa, 24 sou 24. Nou mèt kòmanse konte jou. Jodi a, nou ap travay, nou gen yonn nan pi gwo sosyete sou latè an matyè de reparasyon de rezo elektrik. Pèp la, m vle pou nou ouvè zòrèy nou aswè a pou omwen pou nou tande, pou nou konprann. Lè prezidan nou di nou k ap gen kouran nan 24 mwa, 24 sou 24, se pa yon rèv. Pi gwo pwoblèm peyi a genyen, nou pa gen pwoblèm pou nou pwodui kouran. Nou ka achte kouran, bon, demen maten si nou vle achte 1000 megawat kouran, nou ka achte l. Se pa li ki pwoblèm nan. Se pwoblèm pou distribye kouran. Se li ki pi gwo pwoblèm. rezo elektrik ki nan zòn metwopolitèn nan, sa vle di rezo ki soti prèske kote Côte des Arcadins ye pou rive Leyogàn nan, rezo sa a se yon rezo ki te konstwi pou te bay anviwon 300 mil moun kouran. Jodi a, gen prèske 4 milyon moun k ap viv nan espas sa a. Sa vle di kisa? Rezo sa a, se sa yo rele se yon rezo ki pa bon ankò. Se yon rezo pou nou reprann. Gen yon bagay yo rele sikui nan rezo yo. Rezo sa a gen 45 sikui. Tout 45 sikui a, gen reparasyon ki te fèt sou kèk sikui nan zòn Petyonvil. Men prèske 80 pousan ladan pa bon. N ap travay pou ke teknisyen ayisyen ak teknisyen etranje met ansanm, premye sa pou n atake, n ap atake pwoblèm rezo sa. Lè Leta li menm gen bezwen an, li rele w, li di w, m ap fè yon apèl dòf pou tan megawat. M bezwen megawat la o dyezèl, m bezwen l ewolyèn, m bezwen l idwoelektrik, m pa ka chwazi. M pa ka di Leta m ap fè kouran pou ou men m pral ba ou l solè. Yo t ap mete m deyò apèl dòf la, m ap pèdi menm lè a, m t ap tou pèdi. M oblije reponn a sa Leta mande nan yon apèl dòf. Se sa yo rele yon apèl dòf, se Leta k prepare l, se pa mwen ki fè kontra a. Dayè, kontra yo, se Leta k chwazi, li di men sa m vle. Ou menm ou vini ou gade l, ou dakò, ou aplike, ou reponn. Ou pa dakò, ou ret deyò, yo bay yon lòt moun ki dakò. Donk se pa ou menm k ap chwazi kisa w pral reponn, se selon demann Leta ayisyen ke w vin reponn nan yon apèl dòf. Se sa k yon apèl a manifestasyon. Ou pa vini ou menm. Leta met deyò nan Nouvelliste, li di m ap fè yon apèl dòf, kiyès ki vle vini? Ou vini, ou pwopoze l, li di w vwala, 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 ou dakò, ou fè yon apèl, ou bay pri w, li di m dakò a pri w, li siyen kontra avè w. Si l pa dakò a pri w, li di w m pa dakò a pri w, li pran yon lòt moun. Donk nou antann nou depi nan apèl dòf la sou ki pri, sou ki bò ap fè l, eksetera. Vwala kòman sa fèt an Ayiti. Donk moun ki toujou ap mande m poukisa nou pa fè ewolyèn, le jou Leta fè yon apèl dòf pou enèji ewolyèn, moun ki enterese pral ladann. Le jou li fè yon idwoelektrik, moun ki gen ekspètiz nan idwoelektrik pral ladann. Donk se Leta k ap chwazi kisa l vle, ou menm ou pa kapab. Le jou yo liberalize mache yo, ou gen dwa vini, ou di ok, m ap pral livre, m ap depoze, m ap fè sesi, m ap fè sa. Pour le moment, ce n'est pas le cas. Donk m pa t ka chwazi kisa m pral fè. Sa m fè nan Varreux a, se Leta k di m men sa m vle, m di l ok dakò, m ap fè l, li kontwole m epi m fè l. Jan nou kòmanse fè, mesye ki pwodui kouran pou vann Leta isit yo, nou chita ak yo deja, yo menm, nou di yo, nou ba yo dwa pou pwodui 200 megawat. Men, nou p ap dakò pou l pwodui ni ak dizèl, ni ak mazout. Se o gaz natirèl ak solèy pou l fèt. Yo dakò. Memorandòm pral siyen avèk yo. Se sa yo rele yon lèt dentansyon an fransè. Answit, pou n fè kontra avèk yo. Menm jan gen dòt konpayi n ap siyen avèk yo ki pou vin pwodui. Se pa yon pwoblèm pwodiksyon peyi a genyen. Tout moun se nan pwodiksyon ke yo vle antre. Men pa gen pèsonn ki konprann ke lè kouran pwodui, ou pa gen yon wout pou mete l, se tò ke w fè pèp la, se tò ke w fè Leta. Se tankou nan Pòtoprens, rezo Pòtoprens lan, gen de zòn ladan ki pa ka resevwa plis ke 25 megawat kouran. E poutan nan menm zòn sa yo, Leta ap peye 90 megawat. Fò sa klè nan tèt pèp la. Rezo ki resevwa kouran ki ap soti Pelig la, se kounye a, atravè la BID ke nou remèsye, li ban nou yon soustasyon tou nèf Taba k ap ka fè nou resevwa nòmalman 54 megawat la lè l fin, lè tibin Pelig yo fin repare. Mwen gen enfòmasyon ke gon lòt tibin k ap fini an desanm e gon lòt k ap fini an mas 2018. Sa vle di disi petèt jyen 2018, n ap gen kapasite 54 megawat Pelig lan k ap ka antre sou vil Pòtoprens. Le coût de la production d'une centrale. Nou pral pale kounye an kisa l koute pou fè yon santral kouran mache pou n ka konprann, ki trè enpòtan. Nan yon santral ki travay avèk de motè, ant 60 a 70 pousan kou santral la, se gaz ke w met nan motè a. Nou pral fè kalkil la antre nou, ansanm, nou la, n ap fè kalkil yo. On motè, 1 megawat boule 60 galon dyezèl ou mazout chak inèdtan pou 1 megawat kouran. 1 megawat kouran boule 60 galon chak inèdtan. Si w pran santral Sogener lan, ki gen 54 megawat, ou 50 megawat ann di, sa vle di 50 fwa 60, ki ba w ki kantite galon gaz ou boule chak inèdtan. Fè kalkil la wi. Pou n rive, pou apre sa nou pa gen kont, pou nou pa fè kont. 50 megawat chak inèdtan boule 3000 galon gaz chak inèdtan. 3000 galon gaz chak inèdtan. Sa vle di, gaz la ta 2 dola ameriken, alepòk ke m te konn achte, jounen jodi a, pri gaz la plonje desann, se yon lòt istwa. Mwen, m ap pale avè nou de epòk ke mwen menm mwen te nan kouran pou n kab konprann le coût de la production. Paske tout moun toujou ap di pèp la konbyen yo peye, men yo pa di konbyen l koute pou fabrike l. Donk, 2 dola pou chak galon, 3000 galon, li koute w 6000 dola chak inèdtan pou fè yon santral 50 megawat mache. 6000 dola. Si w fè l sou 24 èdtan sou 30 jou, li reprezante w 4,3 milyon dola ameriken pou fè yon santral 54 megawat mache. Sèlman nan achte gaz. Nou poko achte anyen lòt. Ou achte gaz, li reprezante w 4,3 milyon dola pou bay 50 megawat lè gaz la vann a 2 dola. Sa se pri a. Fòk pèp la je louvè jodi a. Fòk moun sispann bay pèp sa a manti. Jodi a nou gen yon prezidan ki la pou al chèche pou nou, ki pou konprann bagay yo, ki pou vin eksplike nou. Mwen di nou ankò, se pa yon rèv. Travay ak mwen, pran pasyans ak mwen pou ke nan 24 mwa, Ayiti gen kouran 24 sou 24. Paske mwen lè m te timoun, nan Pòtoprens, lè yo pral bay blakawout, se nan jounal yo bay sa. Jodi a, se lè yo pral bay limyè ke yo bay li nan jounal. Situation actuelle de l'électricité en Haïti, jounen jodi a, Ayiti gen 11 millions d'habitants. Kapasite de pwodiksyon nou, jounen jodi a, nou genyen santral Varreux, kote Sogener te ye, ki gen 50 megawat. Genyen Péligre, ki se youn nan pi gwo santral yo, ki 54 megawat, ke se gouvènman an k ap fè fonksyone. Genyen E-Power, ki genyen 30 megawat de pwodiksyon. Genyen Carrefour ki genyen 30 megawat de pwodiksyon, e nan tout pwovens yo nou gen anviwon 40 megawat de pwodiksyon. Sa vle di, an total, jounen jodi a, peyi Dayiti gen 204 megawat maksimòm lè tout motè sa yo ap travay. Lè w gen 204 megawat pou 11 milyon dabitan, n ap fè yon ti konparezon byen rapid pou n ka gade. Repiblik Dominikèn jounen jodi a ki gen anviwon 11 milyon dabitan, li genyen 4000 megawat. Donk diferans lan ant Ayiti e Sendomeng, nou gen 200 megawat pou 11 milyon dabitan, Sendomeng gen 4000 megawat pou menm kantite abitan an. Donk, ou wè deja nou gen yon pwoblèm de pwodiksyon, de kapasite de pwodiksyon. Se yonn nan pi gwo pwoblèm ke nou genyen. Nou pa pwodui ase. Ankò, Ayiti, 200 megawat. Nan 200 megawat la kounye a, le prive, Sogener gen 54 megawat, I-Power gen 30 megawat, fè 84 megawat. Leta ayisyen li menm, li gen Carrefour 30 megawat, Péligre 54 megawat, pwovens 40 megawat. Sa vle di Leta ayisyen li menm gen 124 megawat, pandan prive 84 megawat. Men w pa janm tande yo plenyen pou pwodiksyon Leta, yo toujou pale de sektè prive, sektè prive, sektè prive. Jounen jodi a, Leta gen plis kapasite de pwodiksyon ke pwodiktè prive yo. Bon, Sogener pa la ankò kounye a, donk Leta gen 104 sa an plis de 120 lan, donk Leta gen 170 megawat ke l ap jere li menm, I-Power pou kont li gen 30 megawat. Pri di megawat, nou te pale de sa, pou envestisman, ou bezwen 1 milyon dola pa megawat pou motè ki fonksyone o mazout ou o dyezèl. Ou bezwen 3 a 4 milyon pou motè ki fonksyone o solè. Idwo avèk ewolyèn menm, yo bokou pi chè, nou pa menm bezwen pale de sa yo. E sa se chif m ap ba nou nan yon epòk X. De konnen bagay sa yo evolye, yo desann selon le tan. Pri yo ap evolye. Donk, nou bezwen anpil kòb pou n ka gen kantite pwodiksyon ke nou bezwen. Si nou bezwen sot nan 200 megawat pou n al nan 500 megawat, ann di nou ta kòmanse a 500 megawat, nou bezwen omwen nan moman sa 300 megawat adisyonèl, n ap pale de 300 milyon dola anplis pou n ka antre, pou n ka gen yon pwodiksyon. Paske sa pou n konprann, lè pèp la tande Sogénière ap bay kouran, li pa wè ap bay kouran pou yo menm, yo peye nou pou nou bay kouran 24 sou 24 tout kote. Ki nè pa vrè ditou. Yo peye nou pou kantite kouran ki reprezante 50 megawat nan ka Sogener ki sèlman ka bay 6 èdtan kouran pa jou. Donk, si etenn tout kouran kote yo, Sogener pou kont li, se 6 èdtan kouran n ap bay. Lè w met I-Power sou li, ki 30 megawat, li bay yon lòt 4 èdtan, ba w 10 èdtan. Donk, lè Sogener a I-Power ap travay, ou gen 10 èdtan. Kounye a, Leta li menm, gon pwoblèm a santral pa yo, pou ki rezon Leta pa ka ajoute sou 10 èdtan kouran sa ke 2 konpayi sa yo te konn bay dans le temps. Jounen jodi a, m pa konnen ki sa k ap fèt, ki diferans ant les deux. Donk, m p ap pale sou sa k ap fèt jodi a. Men m ap pale sou sa m konnen. Chif. Novanm 2015, mwen te li l pou nou ke ant Okay e Tigwav, se 2 milyon dola ke Leta ayisyen t ap depanse pa mwa. Jeneratris sa yo, 2 lo jeneratris yo koute 2 milyon 300 mil dola. Sa vle di pou yo mache 12 èdtan, Tigwav ap bezwen 200 mil dola pa mwa e Okay ap bezwen 275 mil dola. Pou n awondi l pou 2 kote sa yo, l ap fè nou 500 mil dola. Epi pou n fè yon ti egzèsis, paske pèp la, ban m di w, mwen m konnen nou menm, lè m di ti egzèsis sa se pou nou, nou se moun ki entèlijan. Chak yon megawat elektrisite boule 62,5 galon lè. Lè ou miltipliye yon megawat pa 4, sa vle di gen 4 megawat ki Tigwav. Lè w miltipliye l pa 4, li vin ba w egzakteman 250 galon gaz lè. Lè w miltipliye 250 pa 12, pran kalkilatris ou, 250 miltipliye pa 12, ann fè l pa 10 li ba w 2500, pa 12 l ap ba w 3000. Sa vle di ou gen 3000 galon gaz ke w boule pa jou pou w pwodui 12 èdtan kouran. Ou miltipliye l pa 30, pou gen 30 jou, sa ba w 90 mil galon gaz. Konbyen yo vann yon galon gaz jodi a? 179 goud. Ann ale toujou pèp la. 179 miltipliye pa 90 mil, miltipliye l, pran kalkilatris ou, li vin nou anviwon 16 milyon de goud. Ann di 16 milyon goud, 16 milyon 200 mil goud. Divize l pa to lajan an 93. Divize l pou wè. L ap vin nou an mwa, ann di ant 170 e 173 mil dola. E pou motè sa yo pou yo fè sèvis 1 megawat. Men, direktè jeneral edh la la, ki se domèn li, m pa kwè ke yon moun ap depanse plis ke 5 mil dola pa mwa, pa motè, pou k ap fè antretyen sou yo. Sa vle di nou di 170 mil, ann di 173 mil jan n di an, nou pran 20 mil met sou li, sa fè 20 plis 173 pou li ba w 193, sa vle di nou awondi l a 200 mil. Sa vle di se 200 mil dola ke si nou bezwen gen 12 èdtan kouran Tigwav, ke w ap, Leta ap depanse. Kounye a ou menm fò w peye kouran an pou edh ka achte gaz, pou l achte lwil, pou l peye anplwaye l, pou l kab ba w kouran nòmal. Okay, nou gen 5,5 megawat, se menm bagay la. Si 1 megawat, ann di 200 mil divize pa 4, sa vle di se 4 megawat, sa ba w 50 mil dola, miltipliye pa 5,5, w ap wè konbyen l ap ba ou. Sa vle di l ap ba w 275 mil. M pa kwè sa sòsyè, kèlkeswa timoun ki fè elemantè ka fè ti kalkil sa yo. Sa vle di jodi a, se pou n di ke tou manti pa fon. Motè a koute 1 milyon dola le megawat. Solè avèk ewolyèn nan bokou pli chè. Idwoelektrik lan, se pa pale. Donk nou gen yon pwoblèm de mwayen denvestisman pou nou kapab gen kòb ke nou bezwen pou nou fè pwodiksyon sa. Fò n di bagay yo jan yo ye. Sa vle di, pou nou fè 2 santral sa yo mache, nou soti nan 2 milyon, nou tonbe nan 500 mil. Sa vle di pèp la, wa konprann. 2 milyon, mwens 500 mil, rete 1 milyon 500 mil ki pral sèvi w, ki prale nan wout, ki pral nan pwodiksyon enèji pwòp, ki pral nan lopital, ki pral nan edikasyon. Sa vle di se sa jodi a nou vin fè. E se pou ou ke n ap travay. Jan DG edh la sot di l la, moun Okay, pa kite moun vire lespri nou pou nou ale nan zafè kraze brize paske kouran an se pou nou. Men jodi an la, nou pa gen kouran, kiyès ki pa genyen l? Se pa moun ki vou di nou zafè peyi lòk non ki fè nou pa gen kouran. Mentnan, Lè Leta, sa se premye pati nan kouran, se achte kouran nan men sektè prive oubyen pwodui l. Sa se nan premye etap la n ye toujou. Lè Leta ap achte kouran nan men prive a, kòman l fè l? Li resevwa, li mete yon mitè anndan EDH, lakay li, ou vann li kouran, li resevwa l. Lè l resevwa kouran an sou mitè w la, mitè pa l la, paske ou gen mitè pa w pou kontwole, li gen mitè pa l, se volim kouran ou bay nan mitè pa l la ke l itilize pou l aksepte fakti ke w pral ba li a. Leta pa peye w konsa. Fò w ba l yon fakti ke l apwouve. Lè l fin apwouve fakti a selon sa w vann li, l al gade avèk dispatching si se sa vrèman nou livre l, li peye w pou sa w livre l la. Sa se nan ka tout konpayi ki vann Leta, ke se E-Power, ke se Sogener, se konsa, Leta gen mitè pa l, nou peye atravè mitè EDH, yo di nou men sa pou nou peye, nou peye. Selon faktirasyon ke EDH kontwole. Donk, ou remèt li kouran nan mitè l, li pran l, li menm l al avèk kouran l, se li ki deside ki bò l ap bay kouran, kiyès l ap bay, kiyès li p ap bay, konbyen è l ap bay yon kote, nou menm nan pwodiksyon nou pa konnen ki bò y al ak kouran. Yo pran l, yo mete l nan yon baskèt, nan grid lan, yo menm y al avè l epi yo deside oke nou pral voye l tèl kote, nou pral voye l tèl kote, nou pral voye l tèl kote. Nou pa konn anyen. Mitè a kontwole sèlman pa EDH, avèk yon teknisyen Sogener ki vini, lè fen mwa a rive, yo fè kalkil la, yo resevwa l, lè nou fè fakti a baze sou chif mitè sa a, si yo dakò avè l dabò. E lè nou fin fè fakti a, Leta gen 15 jou pou di, wi m dakò a fakti a, non m pa dakò a fakti a. Nou fè 12 ou 13 an n ap pwodui pou Leta, yo pa janm kontredi yon sèl fakti. Yo pa janm di nou yo pa dakò avèk yon fakti, ke fakti a pa t bon. Pandan 13 a 14 an, 5 an Martelly, 2 zan edmi Jovenel, 1 an Privè, pa on fwa yo di fakti ke nou te remèt la pa t bon, paske li fèt selon mitè EDH avèk pwodiksyon EDH resevwa. E nou pral konprann pi devan ki sa k pwoblèm nan nan operasyon sa. Paske nou menm nou vann yo tout kouran, yo pran l, y al distribye l. Mentnan kouran nou vann yo a, yo gen dwa pa ka antre kòb nou vann yo a. Paske moun y ap vann nan pa peye, paske nan transpò a gen kouran k pèdi, paske rezo a pa bon. Donk gen anpil pèt ki fè. Paske tout meri ki nan peyi a refize peye kouran. E m ap di yo ke tout ekipman ki pou pèmèt nou rakòde motè yo, yon fwa nou fin mete l la, ap deja prè. Resous imèn nou ki pou demare motè yo, ki gen konpetans, gen eksperyans nan opere santral la deja prè deja. Mwen mande popilasyon Sid la kolabore avè nou nan kesyon fakti, peye bòdwo, pou ke nou sèvi de eksperyans ke nou sot viv pandan 2, 3 dènye mwa yo la. Mwen konnen ke biwo Okap, Okay la pran frap. Mwen swete ke se dènye fwa pou evènman sa yo rive. Pou nou sèvi de sa k rive a pou nou pati sou yon nouvèl baz. Pou nou fè kòmsi yon nouvo kontra avèk popilasyon an, avèk EDH. Se sa m mande nou, e pou nou travay men dan la men pou sa k te rive lòt jou a pa repete ankò. M ap pale de sakaj ke biwo EDH la pran. Nan ka pwodiksyon, kouran Leta achte nan men konpayi prive a, li koute l mwen chè ke lè Leta pwodui kouran li menm. Lè Leta pwodui kouran, li koute l pi chè ke lè l achte kouran nan men n. M sonje a yon moman, yo t ap achte kouran nan men nou a 22 santim le kilowatè, Leta te konn pwodui kouran a 40 santim. E menm la, yo di w yo te oblije peye sou kote anplwaye, se pa moun ki te la ki t ap peye, se yo ki te peye anplwaye, yo te peye yon seri de lòt bagay. Donk, lè w teni kont de la, de tout sa, li te konn monte menm a 60 santim kilowatè. 2 a 3 fwa pi chè lè Leta ap pwodui ke lè l achte l nan men sektè prive. Pa gen manti nan sa. Chif yo la, si direktè EDH la vle demanti m, l a vin demanti m, men chif yo la. Bon bagay. Donk, lè w fini kounye an, nou poko fè sèvis, ou poko fè pewòl, ou poko peye labank, ou poko fè anyen, sa se pou nèg ki plizoumwen konprann sa yo rele yon envestisman, pou gen yon ide de lè w gen kòb ou, envestisè, ou gen yon minimòm nan biznis ou ka konprann. Kounye an fò w fè pewòl. Dabò, dezyèm sa ki pi chè a, se enterè labank w ap peye a, paske w ap peye 12 pousan enterè lè se nan BNC w ye, avèk prè bankè ke w ap retounen an. Nan ka yon santral 50 megawat, li reprezante anviwon 10 pousan. Sa vle di w genyen ant 400 e 500 mil dola pa mwa pou peye labank poutèt motè ke w te achte yo, ke w te envesti, se pa yon kòb ke w te genyen kach. Envestisman se yon envestisman plis ke 60 milyon dola. Donk chak mwa fò w peye labank, fò w peye yon enterè sou kòb la tou. Trè enpòtan pou nou konprann. Donk nou redi, 60 a 70 pousan se kou kabiran an, 10 pousan se kòb ke w peye bank lan pou envestisman w fè a. Kounye a ou vin genyen pyès de rechanj, reparasyon motè, avèk sèvis motè yo bezwen, paske motè ap travay 24 sou 24. Donk, chak yon kantite dè, ou oblije ap fè sèvis, ou gen pàn, ou gen eksetera, san w pa konte lè major overhaul, sa vle di de gwo sèvis ke motè yo bezwen. Ou bezwen 10 pousan pou sa tou. Sa vle di anviwon ankò yon lòt 500 000 dola ameriken pou pyès de rechanj, payroll, overhaul, eksetera. Kounye a genyen dènye bagay la, paske mwen m se yon biznisman mwen ye, pwofi m, dividann e pwofi, reprezante, avan dènye bagay la, reprezante anviwon 5 pousan de fakti ke w resevwa, se sa ki reprezante plizoumwen pwofi w. E ou genyen 5 pousan kounye an pou taks. Paske chak fen dane, fò w peye DGI taks li. Sogener nan ka pa nou, nou te peye DGI selon ane a, selon volim depans ke nou genyen, ant 2 a 3 milyon dola chak ane. Sogener te toujou pami les 40 meilleurs payeurs d'impôts en Haïti. Sa se konpayi a wi k ap peye. M pale sou afè franchiz apre, paske nèg yo t ap pale de franchiz. M va pale sou sa apre pou nou konprann istwa franchiz. Donk, sa se kou d'eksplwatasyon yon santral. Si leta peye w 5,5 milyon dola, 60 a 70 pousan se pou achte gaz. Sa vle di nan ka sa a, apeprè 4 milyon dola pou achte gaz. 10 pousan, anviwon 400 a 500 mil dola pou peye bank. 10 pousan pou fè pyès de rechanj avèk payroll ou, 5 pousan pwofi, 5 pousan pou taks ke w peye leta. Sa se reyalite tout santral. Sa e pa mwen menm sèlman, se tout santral. Lè nèg yo ap di de chif, yo di sa yo vle.